Coucou mes amours, kòman nou ye? Se mwen ankò Lovely. M espere ke nou anfòm. So, videyo jodi an, se yon ti konsèy li ye. So, m te deside kòmanse chanèl lan konsa. M te resevwa moun ki te di m ke yo vle m fè plis vlog pa rapò a strès, tout bagay sa yo. Yeah, m pwomèt nou ke sa ap vini. But, m te deside kòmanse konsa, fè yon videyo pou m bay konsèy. Premyèman, nou konnen se yon bagay m renmen fè anpil. Dezyèmman, m panse ke sa toujou enpòtan pou nou jwenn konsèy pozitif k ap ede nou avanse. So, jodi a nou pral pale de yon bagay m panse ke ki se yon sijè tabou, men antwòt, m panse ki trè enpòtan paske m panse ke li vrèman strese anpil moun epi jiskaprezan nou pa vrèman ka fè diferans lan. Jodi a m pral pale de mit ansanm avèk reyalite ke sou sèten pwen ke nou tout petèt pa rive fè diferans lan. Donk, nou konfonn bagay sa yo souvan, sitou pa rapò ansanm avèk sa n ap viv. E sa m pral di an, se pa kounya la, se pa jodi an la, se bagay ki la depi lontan, depi lannuidetan. Nou konfonn ba yo, pou nou, reyalite an, se sa sosyete a enpoze nou an, se sa l ban nou, se sa l mete devan nou. E jan m di nou an, l pa la jodi an la, depi lannuidetan. E mit lan pou nou menm, se sa n ap viv lan. M pral ban nou yon ti egzanp pou m ka pi klè sou sa m ap di an. Depi lè nou lekòl, lè nou kòmanse gen bon lespri, lè nou kòmanse antre nan sizyèm ane, nan segondè, nou nan tèt pa nou, n ap fin lekòl a 18 an. Se sa n pwograme. Poukisa n pwograme? Nou pa chwazi pwograme l. Men se paske se sa n jwenn, se sa yo ban nou, se sa yo di nou. Ok, on est d'accord là-dessus. Nou di n ap fin lekòl a 18 an. Antwòt, nou di nou pral antre nan fakilte, nan inivèsite pou n fè yon etid de 4 an ou 7 an ou plis pou moun ki nan medsin yo. Donk, sa nou di nou pral antre nan fakilte epi n ap fè yon etid. Epi apre sa, ant 25, 26 an e 27 an, sa se lè pou nou marye. Sètadi, nou gentan renmen, fiyansay yo gentan fèt. Sa se lè pou nou marye. 30 o pli ta, se lè pou nou gentan gen yon pitit, de pitit nou nan kay nou, a mari nou, madanm nou, tout bagay sa yo. Men kounya la, se sa ki reyalite an pou nou menm, paske se sa sosyete an ban nou, se sa l mete devan nou, se sa l di nou. E se pa nou menm ki pral vin chanje l, paske sa la lontan nou vin jwenn li konsa ki fè n ka panse konsa. But, e mit lan menm, se sa n ap viv lan, selon nou menm. Non. Kite m di nou ke reyalite an, se sa n ap viv lan. Se sa n ap viv jodi an. Se sa, nan sitiyasyon nou ye an, se sa ki reyalite an. Konbyen nan nou ki te pwograme pou tout bagay sa yo epi ki pa nan sitiyasyon sa jodi an? Donk se la. E souvan, reyalite an frape nou trè mal, paske nou pa t atann a sa. Paske nou te viv pandan tout vi nou, nou viv sou mit sa yo ban nou an. Anpil fwa, nou pa care de sa nou anvi fè vrèman. Nou pa care de enèji nou gen, nou ka bay nan bagay nou vle fè, nan bagay nou renmen. Nou pa se sa yo vle pote, nou ap viv sou mit sèlman, sou sa yo ban nou. Pa egzanp, anpil jèn kounya la, bon, sitou an Ayiti, nan 25, 26 an, 26, 7 an, yo pa kote yo te pwojte yo te di y ap ye an. E lè sa nou brize, nou kraze, moral nou down, tout bagay sa yo. Ebyen se sa m panse ke ki koze, ki pwovoke anpil strès. Paske nou bay enpòtans lan ansanm avèk mit lan. Donk kounya la, dènyèman, bon, sa pa gen anpil tan, m t ap li yon tèks, anfèt yon zanmi m sou yon estati, li te pale de sa. So, a yon laj, nou pa bezwen gwo travay de rèv, nou pa oblije this, nou pa oblije that. Men m konnen anpil moun t ap mal konprann tèks lan. Paske an menm tan, tèks lan pa di, li pa di pou pa fè anyen. Men kisa l di, m pral byen di nou sa k fè m p ap ankouraje pyès moun rete nan zòn de konfò yo. Rete pou pa fè anyen, pou pa reyalize anyen. Non, ou dwe gen rèv, ou dwe gen objektif, ou dwe fè yon bagay ansanm avèk vi w. But kounya la, se reyalite w lan ki sa w deside fè ansanm avè l. Kounya reyalite sa w ap viv ladan l lan, se vre ke dèzane avan, ou te pwojte tèt ou pou tèl kote, but jodi a w pa la. Men kisa w pral deside fè ansanm avèk sa? Kounya la, sa l vle di se ke jan sosyete an di nou a tèl laj nou oblije dis, nou pa oblije dat, nou pa oblije le ka. Li di nou, bon, sitou nan koze relasyon amourez, jodi a nou wè selibatè se yon imilyasyon pou anpil moun. Donk nou jwenn anpil zanmi nou k ap fòse nou, fanmi nou menm k ap fòse nou, e ankò sosyete a enpoze nou sa. Nou dwe a tèl laj, nou dwe bay paran kay lan, nou dwe renmen, nou dwe marye. Donk tout sa yo se presyon ke yo ye. Se presyon ke yo ye ki p ap ede nou, ki p ap mennen nou okenn kote m ka di, ki p ap pwovoke estrès e le pli souvan ki. pwovoke yon move chwa ke petèt nou pa ka repare apre sa. Donk nou pral rive sou koze relasyon amourez la talè, ann rete sou bagay pwofesyonèl la. Donk wi, donk anpil fwa, nou strese pa rapò ansanm avèk sa yo, nou di ke tèl ane, nan konbyen ane nou te pwojte yon kote, so jodi a m pa la, m pa fè anyen, bagay sa yo. E anpil fwa, nou te tèlman vize wo ke nou pa rive atenn li, nou pa vle fè nenpòt bagay. Gen moun m konnen ki pa aksepte nenpòt travay, ki di yo pa t pwojte tèt yo la, donk pou yo travay, fò yo travay nan tèl antrepriz, yo pito rete chita pa fè anyen. Fò yo travay nan tèl antrepriz, e menm pou yon biznis, yo di non, m pa t rive fè ti biznis sa, fò m fè yon gwo biznis ki chita la. Non, se pa sa l di. Se pa sa l di. Ou ka fè yon bagay piti ki mennen pi gwo demen. M konn anpil moun ki ankò pa rapò sa avèk sa sosyete a enpoze yo, ki pa fè chwa de sa yo renmen. Jan m konnen de moun ki petèt renmen art, moun ki renmen enfòmatik, moun ki renmen danse, moun ki renmen bagay sa yo. Men, paran w di fò w doktè, paran w di fò w enjenyè, paran w di fò w avoka. And sosyete an di w menm bagay lan tou, paske yo di w si w pa sa w pap reyalize anyen. Yo mete l nan tèt ou, yo ankre l nan tèt ou, yo di w se sa ki pou fè w reyalize yon bagay demen, se sa ki fè w gwo moun, jan moun yo konn di l lan. M pa konnen si gen timoun ki gen gwo moun, but se sa yo di mwen, se sa yo toujou di, se sa ki pral fè w gwo moun nan sosyete an demen. Donk, kote w mete sa w anvi an? Kote w mete sa w vle fè a? Aprè tou, chak moun toujou reve, ou ka toujou gen yon objektif e ou ka toujou goumen pou atenn li. M konnen gen moun ki depi yo piti yo gen yon rèv e ki lè yo gran yo goumen pou li yo rive atenn li. Donk m pa vle nou konfonn sa tou, e pa di m di nou pa reve, e pa di m di nou pa gen rèv. Sof ke m vle nou konprann ke gen mit, gen reyalite e gen de seri de bagay fòk nou aprann fè diferans lan ki pa lè li rive anfas nou pou nou pa down pa rapò avèk yo menm pou nou te gentan prepare nou ekstra. E anpil fwa tou nou konn gen yon rèv lè nou piti epi lè n ap grandi ki chanje. Anpil moun lè yo te piti ki te vle sesi, ki te vle sela. But yo chanje. E anpil fwa tou, epi se pa ankouraje m ap ankouraje moun tou, m ap di yo, anfèt, dekouraje m ap dekouraje moun tou pou m di yo pa al aprann, pou yo pa al nan medsin, pou yo pa vin yon avoka, pou yo pa vini. Mwen menm mwen jis vle nou konnen pou nou fè sa nou renmen, sa nou vle fè. Sa nou konnen k ap bon pou nou e k ap bon pou lòt moun. Se sa. Aprann yon bagay nou konnen ki gen yon pozitivite ladan l, non sèlman k ap bon pou nou, epitou k ap nan enterè lòt moun tou. Donk, mwen jis pa vle nou konfonn mit ansanm avèk reyalite pou nou kite sosyete a enpoze nou fè yon bagay ke nou pa vle, ke nou pa renmen. Nou gen vi nou tou. E nan menm koze sa tou, sou relasyon amourez yo, jodi a nou wè selibatè tounen yon imilyasyon. Jan yon bagay ke, sitou lè w kòmanse rive nan ventèn, ou wè sa se yon laj, yo di w ou dwe kòmanse prepare w pou w kite kay paran w. E pa paske yo di w fò w ap travay, fò sesi, fò sela non. Men se yon laj pou fè menaj. E nou jwenn strès sa, nou jwenn presyon sa tout kote. E jan m di nou an, sa se yon mit ankò ke sosyete a enpoze nou, ke a tèl laj, tankou yo di w depi w rive nan 24, 25, 26 an, sa se laj pou w gentan fiyanse or marye. Ki kote sa ekri? Ki kote sa ekri? E ou menm pa rapò avèk mit sa, ou konnen se yon mit, epi sa w ap viv lan, lefè ke ou pa gen moun, ou selibatè, ou pran l pou yon vye mit, ou pran l pou yon mit. Donk reyalite an di w, fò a laj sa, dèfwa w di konsa, bon ok, men nan sitiyasyon sa, but se pa sa reyalite a di, reyalite a di a lè sa, fò m te gentan gen moun, bagay sa. Non cheri, reyalite an se sa w ap viv kounya la. Se nan sitiyasyon w ye a. E ankò m ap di nou reyalite an, se sa w pral deside ansanm avè l lan ki enpòtan reyalite pa w lan. Chak moun gen yon reyalite, nou pa gen menm reyalite. Vi nou ka petèt, nou ka kòmanse menm kote. Ou gen de zanmi ou fè kindergarten, primè, segondè, ou menm al nan menm fakilte ansanm avèk yo, but ou fè anpil pakou ansanm avèk yo. Men sa pa sifizan, paske wout yo rete diferan. To ou ta, gon wout nou chak ap pran, menm si nou kòmanse konsa, youn ap fè sa, youn ap fè sa. Donk tou sa pou nou di nou, nou pa ka kite yo ap enpoze nou de seri bagay, e nou pa ka viv sou presyon sosyete ap ban nou. M konnen anpil zanmi ap di w konsa ke fò w renmen, sinon depi se sa k mouri nan men w, sinon w ap fè vyèy fab, oubyen pou gason yo tou yo konn di depi se sa k mouri nan men yo, fò w jwenn yon moun, fò w dis, fò w dat. Non. E anpil fwa sa konn fè yo fè move chwa. Nou fè move chwa pa rapò avèk sa yo, pa rapò avèk presyon sa yo. E lè kounye a la yo di w fò w chwazi moun nan, yo pa kè de ki moun ou pral chwazi yo sou yo. Se ba yo moun nan. E poukisa? Pou satisfaksyon zye yo, pou yo ka dekouvri byen dèfwa. Donk, lè w tonbe nan yon sitiyasyon, lè w vin fè yon chwa, anfèt, lè w vin nan yon sitiyasyon kote ke relasyon an vin toksik, oubyen w ap mal viv, se pa rapò ansanm avèk yon chwa w te fè dezan, ennan de sela ki vin pwovoke sa. E anpil fwa nou pa ka fè retou an aryè, nou pa ka chanje sa. Sitiyasyon an la, nou oblije viv li, nou oblije pran tout bagay sa yo, menm moun ki t ap di w for this for that lan, pa menm wè w. So tout sa yo pou m di nou, aprann fè diferans ant mit ansanm avèk reyalite. Gen de seri de bagay ou poko ka fè yo, kalme w, pran swen w epi konnen kòman ou ka fè yo. Sitou ankò, m ap pale pou, m ap aksantye sou relasyon amourez yo. Jodi an yo di w fò w marye, fò w fiyanse, fò w bay paran w kay lan. Panse a bay paran w kay la se yon lòt bagay pito men pa sou sa. Panse a travay, m pa ankouraje pyès moun rete nan zòn de konfò yo, m pa ankouraje pyès moun pa fè anyen. La li pa yon bon bagay. Ou pa ka akoz de yon bagay, se vre ke dè zane avan sa ou te pwojte w pou w te yon kote, jodi a ou pa la, ou pa ka di pa rapò a sa ou p ap fè anyen. Ou pa ka di bon m te vle la, m pa la, donk m p ap fè anyen. Ou te vle yon gwo boulo, ou te vle yon travay de rèv, ou pa la jodi a. Ou pa bezwen dekouraje pa rapò avèk sa. Jis kounye a la sa m vle fè nou konprann ke nou chak gon reyalite, but kisa ou menm, se sa w deside fè a reyalite w, reyalite pa w la ki enpòtan. Èske w deside rete kite l konsa pa fè anyen? Or èske w deside pran l fè yon bagay ansanm avèk, yon bagay de pozitif, yon bagay ki ap nan non sèlman nan enterè w men nan enterè lòt moun. Donk se sa. Aprann fè diferans sa yo e pa viv sou presyon sosyete a ki pa pwovoke anyen lòt ke strès, ki konn menm bay depresyon, tout bagay sa yo. So yeah, sa w ap viv lan se ou menm ki konnen. Pa gen yon moun ki konnen mye ke moun ki sa w vle. Jan m di nou an, pa bliye sa nou gen pou nou fè ansanm avèk reyalite pa nou an, se just aksepte l epi deside kisa nou vle fè ansanm avè l, esperan ke sa nou pral fè ansanm avè l lan se ap yon bagay de pozitif k ap itil nou e k ap itil lòt moun. So rete fokis, pa pran presyon nan men moun, pran tan nou, pran san nou pou nou fè sa nou anvi fè an, sa nou vle fè an. E youn e pi gwo bagay la m te vle pataje an se pou nou aprann fè diferans lan ant mit ansanm avèk reyalite lè nou rive nan yon sitiyasyon pou li pa anvayi nou. So m panse ke se te tout pou ti videyo jodi an. M espere ke nou te enjoy li. Di m nan kòmantè yo si nou anvi poze m yon kesyon, m ap reponn. Si se sou Instagram nou anvi poze m li tou fè l. Non Instagram mwen se LadyBenky22, m ap mete lyen an nan deskripsyon an. Donk mwen ouvè ansanm avèk kesyon yo, si nou anvi, si nou te enjoy sijè an, di m si nou vle di yon bagay, si nou vle m fè yon lòt sijè, pa ezite fè m konnen. Dakò? So mwen la pou m pote ti konsèy sa yo pou nou. Yeah, se te tout pou videyo jodi an. N ap rewè.